Sa vle di, si m byen konprann la, Widiana pa gen pwoblèm pou l pran fi, si l di w konsa. Bon, sa se sa, li gen dwa pa renmen nenpòt fi, men gen dwa te renmen Djoulie, li te gen dwa te anvi kraze Djoulie. Ah bon? Men pa t janm, sa potko janm rive tou l mande Djoulie. Men Widiana te pase la, li pa t janm di nou si l konn nan afè a fi. Li di se gason l pase. Nou ka pa t mande l tou. Mwen menm sa m anvi mande Djoulie, èske sa pa t janm rive tou pou Widiana rive sou li pou l di ke l anvi sa? Ya li ekri m, li voye voice, epi tou li rele m nan telefòn, li di a bebe, ou pa janm vle ban m bagay la, sa non. M di Widiana ret nan wòl ou tande konsa. Ebyen Widiana yon jèn jan li ye, bebe ou pa janm, oh men son bon jèn jan Widiana, ah! Men koze, Widiana jèn jan wi la. Jèn jan anpil. Oh. Gade sezisman an. Non, men se pa sezisman. Non, men ou di se pa sezisman. Oh, li gen dwa anvi. Non, men tande, non sa fè m di sa. Se paske se Djoulie, le plus souvent, yo toujou ap di ki renmen fi. Nan tout medam yo. Ah, men se sa. Y ap ban nou vizaj ke yo pa ye. Kounya pou w vin fè m konnen ke Widiana se yon jèn jan la, ki te chita anfas mwen la. Kounya e Nation Miami, m pa wè mwen ki pral nan moun feyton yo la non. Non, men n ap tounen. Men fò m konnen ki sa k te koz diskisyon sa a. Ouff! Sa k te koz diskisyon sa a? E diskisyon sa a se yon bagay kòmsi mizerab. Se yon bagay m fin fè, m regrèt ke m te fè l paske m bay moun sa vre. Sa vle di se yon, m fin fè, m fin fè antre nan diskisyon m pa t sipoze antre nan kè sansib mwen. M antre nan diskisyon paske sa te vrèman fè m mal paske gen anpil bagay ki t ap pale, non m te ladan yo, menm si voice sa yo pa pran lari, men yo vini nan telefòn mwen jan medam yo ap pale de mwen e yo konnen m pa jan de moun sa, lè yo bò kote m se konsèy m toujou ap ba yo, men kisa pou yo fè. Pa kont moun ka wè tanperaman m, yo wè stil mwen, yo panse kèt, kijan w pral fè bay manzè konsèy? Manzè, manzè sesi, manzè zuzu. E mwen ki bay medam yo konsèy, m di men sa k ap bon pou nou, pa fè tèl bagay, men tèl bagay. Epi tou m vin tande de twa voice, jan medam yo ap pale lèd de mwen, m di non. M te vrèman fache, m t ap bwè, ki te se, ki se 24 desanm, m ta prale nan Noche Buena. M pa konn kijan yo di Noche Buena, yon fèt yo toujou fè chak 24 desanm. M ta pral nan Noche Buena epi yo di m pa nan entèvyou a non, entèvyou e lakay mwen m te vin fè. Epi m pa t menm vle, moun lakay mwen pa t vle m pa t nan entèvyou e se pi gwo erè m fè, m pa t sipoze al nan entèvyou pandan m t ap bwè alkòl, ou konprann sa m di w la? Epi sa m pa t dwe pale, sa m pa t dwe pale m pale l. Epi tou malgre sa e ti patnè a ki fòse m antre nan entèvyou an. Epi li menm ban m manti, li di, ah yo sot fè yon entèvyou sou ou la, e pa de tenten yo di m, m pral poste l pa sesi sela. Ou konnen, m pran van, m di konsa, ok, m pral pale paske m te la, gen anpil bagay ki t ap pase devan m. Epi menm kote a, m annik antre nan entèvyou an tou, m voye vant mwen, sa m pa t dwe di m di yo. Menm si se verite yo ye, ou konprann? Men m pa t sipoze di yo sou entèvyou. Wi, wi, wi. Fò te gen yon ti diskresyon kanmenm. Non, men, depi se verite. Li pa pwoblèm. Men banm tou mande w sa tou. Le pli souvan, bon pa le pli souvan non, sou entènèt la menm, nou toujou ap wè Djoulie, kòmsi yo souvan ap di l nan tèl bagay, li sesi, li sela. Sa poko janm rive kòmsi nan youn nan medam sa yo ou ta mande ke ou anvi fè yon trip ansanm avè yo oubyen yon fwote ansanm avè yo, pa egzanp Milova? Non, m pa janm pale bagay sa yo avèk Milova, tankou pou m al di m anvi fè yon trip. M pa renmen fi, m pa wè poukisa m ta pral di Milova sa, lè fini Mwen a Milova se pale nou pale se. Ou serye? Ou pa renmen fi? Men poutan gen anpil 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 fi m konnen sou entènèt la ki toujou di Djoulie gen dwa mande yo pou Vwala, yo toujou, yo toujou, yo ka di l pou yo chache atansyon men yo pap janm gen kenn prèv de sa y ap di an. Paske majorite sa yo toujou ap di yo annik di l nan bouch yo, bouch fèt pou pale, moun nan vini l pale, men l pa janm gen kenn prèv pou yo pwouve l. Men m ta renmen lè y ap di sa fò yo vin avèk yon prèv pou yo di Djoulie fè tèl bagay men prèv men sa Djoulie fè men sa Djoulie fè. E ou konn kijan ayisyen ye. Yo gade w sou jan w konpòte w, sou jan y ap, m renmen zanmi anpil. M se yon moun ki renmen zanmi, sitou si m pa gen mennaj. Depi wè m pa gen mennaj la, tout sa zanmi di m ann sòti, ann al sesi, ann al achte, m renmen, m p ap sòti san m pa gen staff zanmi ansanm avè m. Kòm kounye a depi 3 fi, 4 fi, 5 fi ansanm, yo ba w non, yo di w madivin, mwen m pot non an. But yo pa gen kenn prèv pou yo di men Djoulie t ap bo yon fi, men sa Djoulie te fè ansanm avèk yon fi, men a yon moman Djoulie te gen relasyon. Ki pa pwoblèm tou paske ki trè alamòd, sa poko janm rive. Menm si m te renmen fi sa, se vi prive li, afè pa m, ou konprann? Wi, se byen. Vi prive rete vi prive, menm lè li ka fèt tou an vi prive. Li pa pwoblèm. Depi yo pa gen pwoblèm. Ok. Bon, pandan ke nou toujou sou menm dosye medam sa yo. E m raple m gen moun ki te akize ke se malgre bon, m pa pran pou moun non, men m raple m gen moun ki akize w, yo di se ou ki te mete videyo Widiana deyò. Bon. Mwen menm se moun ki te tande sa wi. Bon wè lè m wè videyo sa m tèlman tris, li te tèlman fè m mal, te gen yon tifi kote m nan, lè videyo a vin nan telefòn mwen m sezi, m te nan barbershop Fantom nan. M t al la, epi m di ti dam nan, ti dam nan e zanmi Widiana li. Epi m di, wouch, gade sa yo fè Widiana. Lè sa videyo a poko pran lari. Kounye a m di, gad jan moun mechan. Kounye a lè m di moun nan, kiyès ki fè sa? Li di m yon nèg ki te ansanm avèk Widiana, k ap fè jalou, paske Widiana jan l ap poste ansanm avèk Kenny an, ki voye videyo an ba li. Kounye a, moun nan voye l pou mwen tou siprime. Sa vle di l voye l ban mwen, WhatsApp mwen depi w voye yon mesaj pou mwen w siprime l m pap genyen l ankò. M annik wè videyo a m sezi dlo sot nan je m. Sa k fè m mal la se jan videyo a ye. Ou konprann sa m di w? Si videyo a te pi clean, videyo a te hot, tankou jan m konnen m jan m ye a, ou konprann sa m di w, m t ap di, waw, sa pa anyen sa rive yon pakèt moun, se lavi, l ap pran men l. Men se jan videyo a ye an, videyo a malonèt pou moun nan chwazi pou l detwi yon moun konsa. M di waw, sa vrèman fè m mal e nan moman an m pa zanmi avèk Widiana pou m ta ekri l, pou m ta pale avè l, pou m ta konsole l. M jis di. Men nou raple nou ke ou te zanmi avèk Widiana avan, kisa k te pase? Ya nou te zanmi wi, nou te konn pale bon. Kounye a ou konnen chak moun gen vi pa yo, li genlè gen mennaj li ki pa vle l gen zanmi. Li genlè. Wi li gen mennaj. Kòman li genlè? Ou pa konnen li gen mennaj? Bon m pa konnen non, m jis wè li avèk moun li genlè pa vle l gen zanmi. Donk si m byen konprann se, non m pa kwè sa, m pa kwè Kelly t ap konsa. Kòmsi pou l ta fè Widiana pa zanmi avè w, bagay sa yo. Bon m di w, lè Widiana pral Ayiti, se mwen menm avè l k al achte pou l al Ayiti. Nou pa gen anyen. Detanzantan m ap di cheri fè prekosyon wi. Men ki tèl bagay pou fè wi son bagay paspò te vin regle, regle bagay paspò a pou tounen vit wi, men sa pou fè men sa pou fè. Li di wi bebe detanzantan m ap tcheke sou li pou m konn kòman l ye. M sonje se bon zanmi w. Ou konprann sa m di w lan, m ap tcheke sou li pou m konn kòman l ye. Epi manzè ap voye voice ba lòt moun, oh y ap poze m kesyon kòman m fè nan Djouly, M desann nivo m, m ap tande voice pandan moun nan ap ekri w detanzantan pou l konn kòman w ye epi w ap mande l kòman l ye, si l manje, kòman l pase jounen l, epi moun sa ou tande vwa l k ap di Djouly twò ba pou l zanmi Djouly. Epi non sèlman moun nan te ka rele w li di Djouly konn tèl moun di m, menm si moun nan pa t di w non moun nan, men se yon lòt moun W ap voye voice, w ap di Djouly jan m ap plede poste Widiana tout lasent sou stati, bebe m, ou manke m. Bon kijan w fè ye konsa? E konsa w byen menm sa m di manti li pa pale mal. Moun nan voye tout voice yo ban mwen. M di ok m ret nan mwen menm pou m pa fè diskisyon, m pa fè esplikasyon. M jis ap ba l menm love la. Tankou rien n'était. M jis di konsa, a yon sèl mwen pa konn fè jouda, l wè kèk bagay li di, epi lòt ap deboukante pawòl, m pa vin nan diskisyon, m poze. Se pandan yon lè m fè yon live, m ap fè yon blag, Epi lè bagay Widiana te vin nan entèvyou an li te di l te remake a a Kelly lontan m ap ri m fè sa. Li te di 8 ans. Poukisa l ap bay manti m ap ri m ap ri but moun ap pale m mal m ap ri. Epi Kelly fè yon pòs anba yon foto m poutèt mwen te di nan yon entèvyou si Kelly kite a Widiana M ap fè diskisyon ansanm avè l. Paske lè yo fenk renmen, m di, Widiana, pa afiche non. M di paske ou afiche yo twò souvan. Ou te ka gen 10 moun wi, ou kite a moun nan moun pa bezwen konn vi w. Ou afiche moun yo twò souvan, fè yon ti poze pa afiche. Kelly fè yon kòmantè, oh Djouly ap pran pòz pa fouye dan w. Li di yon pakèt bagay. Kounya m fè repons anba kòmantè, menm kote a m fon live, m ap pale tenten m ap bay blag paske tout moun fanatik mwen yo konnen m renmen bay blag m renmen ranse. M di a genlè Kelly ap fè jalou kòm yo ban m non ansanm a Widiana, genlè panse m ap pran fanm ni an nan men l. Kounya m di konsa, di lè mwen k pa bezwen pran fanm nan, si m te bezwen m t ap pran l. Men ou fon deklarasyon konsa hein si w te nan plas nèg la sa w tap fè l panse Djoulie hein ann serye pou w di si w te vle w tap pran fanm nèg la nan men l. E non sèlman sa, sa w vle fanatik yo menm panse. Si w di si w te vle pran fanm nan w tap pran l kounya Bon se sa yo renmen tande, yo renmen tande lè w ap pale pou yo ka poste, pou yo ka eh Djoulie sesi, Djoulie Arizana. E sa yo Donk sa vle di w ap bay moun yo sa yo vle tande a. Men pou de vrè si w te vle pran fanm nan vre w tap pran l. Ya paske manzè te sou sa, manzè te konn ap di m li. li pa gen pwoblèm si m renmen l, bagay sesi sela, mwen te di non m pa. Non men li t ap bay blag. Bon, li petèt gen dwa e blag men. Menm an blag boo ou te ka fè yon kraze tou. Non men m pa non men m pa ka m pa ka konprann bagay sa la, m pa ka konprann. Non men jan w sot ap esplike nou la bagay sa yo, w ap di ou te enkyèt pou li, tanzantan w ap mande l non non non, w ap mande l si l manje, si l sesi, si l sela, ou di li dakò pou nou fè yon bagay, kò pa pran. Sa e li menm ki di. Djoulie ou si nou pa fè anyen? M pa kapab, m pa gen kè, m pa kapab. Ou pa gen kè ak kisa? M pa ka kontre kè, m pa kapab. Kòmsi w pa renmen l pou. M pa vle, m pa vle. E pa paske kounya mond lan pral fini an m al lage tèt mwen nan madivin. Dat sa m te la m leve Sendomeng, Sendomeng on vi de sakataw li, lè m pale w de vi de sakataw, Sendomeng ti jèn nan leve yo fimen, yo dwoge, mwen menm Bondye fè m konsa m pa gen youn nan vi sa yo m pa fimen. E pa le moman pandan Bondye prèske vini an m pral lage tèt mwen nan madivin. Bon m pa kritike yon moun k ap fè madivin. Men mwen m pap lage tèt mwen ladann pou kounya. Si m pat fè l, m pap fè l ankò. Paske lajan pat fè m fè l, kounya m ka manyen de twa 100 dola si m vle. Sa k pral fè m fè l? Bon, bagay sa se yon bagay m pat twò, m pat twò konnen non la. Sa vle di si m byen konprann la, Widiana pa gen pwoblèm pou l pran fi, si l di w konsa. Bon, sa se sa l te, li gen dwa pa renmen nenpòt fi, men li gen dwa te renmen Djoulie, li te gen dwa te anvi kraze Djoulie. Ah bon? Men li pat janm, sa potko janm rive tou l mande Djoulie. Men Widiana te pase la, li pat janm di nou si l konn nan afè a fi. Li di se gason l pase. Nou ka pat mande l tou. Mwen sa m anvi mande Djoulie, èske sa pat janm rive tou pou Widiana rive sou li pou l di ke l anvi sa? Ya li ekri m, li voye voice, epi tou li rele m nan telefòn, li di a bebe, ou pa janm vle ban m bagay la konsa non. M di Widiana ret nan wòl ou tande konsa. Ebyen Widiana yon jèn jan li ye, bebe ou pa janm banm, ebyen son bon jèn jan Widiana aah men koze, Widiana jèn jan wi la. Jèn jan anpil. Oh. Gade sezisman an. Non men se pa sezisman. Non men ou fin di se pa sezisman. Oh li gen dwa anvi. Non men tande, non sa fèm di sa. Se paske se Djoulie le plus souvent yo toujou ap di ki renmen fi nan tout medam yo. Ah men se sa. Yap ban nou vizaj ke yo pa ye. Kounya pouw vin fèm konnen ke Widiana son jèn jan la ki te chita anfas mwen la. Banm diw, yap ban nou, bon, ayisyen pa admèt lè w moutre moun ou ye a, kisa w ka fè. Wi nou poko prè pou sa pou di, nou poko prè pou jan de bagay. Byen petèt gen defwa m devan yon telefòn, m ka pale nenpòt tenten epi lè moun wè m m vrèman timid, m rezève. Paske m pa menm jan, kòmsi lè w wè m mete yon telefòn devan m ap pale tenten, apre sa lè w wè m anyen serye, ou konprann? Yo pa renmen, yo vle kòmsi pou demoutre ke m sounwa, m ka touye 10 moun epi m demoutre m pa ka fè anyen, m pa kapab. Yeah, ou tou montre kiyès ou ye ou menm ou fini. Yeah, m son fanm ki hot, m montre m son fanm ki hot. Men sèl sa, sèl sa m ki lòt konnen, medam? sèl sa m konnen, Widiana vin la, lap di Djoulie te mande l dlo, paske Wi, bon. se konsa l ye. Non, ou konn Non, sa men fè m di sa? li te di l kare. Donk, depi l vin la, sa l ap di a konnen se verite. Paske li te di l kare. Li te di l son fanm ki trè dirèk. Wè, wè, m sonje avan nou vin nan mikwo a m di w sa. M di w se 2 fi m ap gade nan domèn sinema menm, sa y ap di w la, y ap jis kanpe yo di l. Wi, kounye a, n ap tann Li pap di sa. Li pap di l? M pa janm wè l al nan entèvyou pou l bay verite sa. Li pap di l. Li pap di l? Enben, sa se sekrè li, ou konprann. Chak moun gen ti jaden sekrè yo. Men, m pa renmen lè y ap fè manti an sou mwen epi yo menm ki bagay la, e pou yo pwouve, pou yo vin a tèt yo, pou yo di e pa Djoulie non, se mwen menm. M pa ka ap di konsa non epi n ap fè, n ap vann yon imaj ke m pa ye, n ap fè manti sou mwen, poutèt sa m bay verite a. Paske imajine w tout moun sou entènèt lan, yo e mwen k pi move moun nan. Mwen ta mwen ta lese. Lè m sou entènèt lan, yo pran kòmsi se mwen k pi move moun nan, se mwen k ap gate ti medam yo, se mwen k mennen yo nan krèy. Yes, lè m yon kote m gen yon pakèt je sou mwen, m atire moun, paske m renmen atansyon anpil. Depi m rive yon kote tan pou moun pa gade m nan, m ta pito moute anlè nèt. Mezanmi, Wigens pa di nou si pou nou pran poz mezanmi oh mesi ki konbyen nou ye. Non men gen bagay kap pale la tou. Mwen, mwen, gon bagay, gon bagay Djoulie di la ki atire atansyon m anpil. Tankou, talè a ou di, ou pat janm vle Widiana kòmsi ap plede afiche. Ou pran sa ou afiche, ou pran sa ou pran sa ou afiche. Tankou ou menm si w te nan plas Widiana, se ou ki te avèk Kelly. Sa t ap ba w pwoblèm anpil pou wè Kelly ap plede afiche w? Non, ban m di w. E, ou konn kòman Ayisyen ye? Ayisyen pa renmen wè lè de moun ap byen viv. Pa tout Ayisyen non. Gen kèk Ayisyen ki pa renmen wè lè kè w kontan, sitou. Yo pa renmen lè w ap fè pwogrè an jeneral. Sitou w se yon pèsonaj piblik, yo pa renmen wè lè w ap fè siksè kòmsi w gen yon moun. Paske majorite nèg ki te konn tcheko yo, lè yo vin wè w ap poste nèg ou, y ap gen ladan yo k ap fistre. Kanmenm yo p ap ka, yo p ap ka manje ankò. Sa va depan de ki fi wi, paske gen fi ki konn gen mennaj li, li still ap plimen sou li. Li still ap fè derespekte mennaj li. Ou konprann? E pwoblèm sa m toujou gen a kèk moun, ou gen mennaj ou, poze ansanm avè l, poukisa w oblije genyen l epi w al w al kouche? Men konsèy m te ba li ki te pi bon pou li, m te di, ah, ou konnen ou fenk soti nan yon relasyon, e fè yon poze pa afiche. Paske avan yè la yo poste w avèk yon nèg, e ou konnen w ta a nèg lan, e nèg lan gen madanm lòt bò. Non men si l kite, si l kite nèg la. Ok, ou kite l, ou repran yon lòt ankò, ou afiche l, apre sa ou annik vin Ayiti, ou annik renmen ansanm avèk ti bònòm sa. Kelly, Kelly, ou mèt la, ou mèt lage. Bon sa w ale site non. Ti bònòm sa. Misye, depi lè misye nan vi w Diana fè l fè yon pakèt erè. Ok, fè l pran poz Wismy. Non, talè nou pral ale. Ou pran enpresyon li k met Widiana nan plis zen kounya. Oh, m pa kwè sa, m pa kwè. Paske Kelly se grenn moun ki toujou la pou defann Widiana, pa fè sa. E toujou di, se li menm k ap retire Widiana nan sa l ye a, ki fè li kanpe a Widiana nan Li menm, li pran, mwen menm mwen gen zanmi m ki te renmen ansanm a Widiana yon patnè, Kelly ap voye voice bay patnè a. Pou l di konsa, oh sa w gen la, ou toujou anvi kouche Widiana, sa k pase w la? E ex li ye, sa pa nan, ou pa konn ki deal ou te ansanm avèk moun nan. Ou ap di fanm nan ok, ou pa bezwen nèg la ankò, ou bloke l, pa pale avè l. Voice m ap tande kote misye ap fè diskisyon avèk gason parèj li pou Widiana. Sa vle di lè Widiana potko a Kelly, li pa t nan tout tout meli melo sa yo, m gen enpresyon menm videyo sa te gen dwa pa t pran lari, paske yo pibliye videyo a. Oh, ok, ok, m wè kote w vle rive wi. Kòmsi se akoz tout pawòl Kelly ap voye bay ex Widiana ki koz videyo ka pran lari. Videyo sa pran lari an, se paske koz Kelly, paske wa moun nan, pa gen pwoblèm pou n afiche non. Ok, m konprann sa w di a. Epi sa pa enterese men vi pa yo, yo ka afiche chak segonn, chak, men ayisyen pa renmen sa. Paske mwen m te sibi sa tou. M te damou, m te konn ap pede afiche. E malgre m te nan relasyon, m pa t ap viv byen non pafwa. M ap demoute moun entènèt ke m ap viv byen. E kòm se nan yon lanfè, gen defwa m rete m ye. Lè w di lanfè, kòmsi sa k te konn pase konsa? Pwoblèm m te konn gen nan relasyon m te konn ap pede afiche chak moman, chak ti moman, chak ti moman. Nenpòt moun ki wè mennaj mwen avèk yon lòt fi, y ap ekri m, y ap di m, men l avèk yon moun. Mwen m ap demoutre yo nèg lan, m ka viv avè l, nèg lan se pou mwen li ye, m ret la m ap soufri. Èske w konprann sa m di? Sa vle di gen de relasyon ou pa ta, ou ta anvi kite wi, koz ou afiche l sou entènèt, ou pa ka kite. Malgre w ap pase mizè, ou bon si w kite l w al pran yon lòt, y ap di a manzè m te wè sa pou li. E moun nan p ap janm konnen ki valè tan w pran, w ap pase mizè ansanm avèk moun nan pou wè moun nan, si w wè si moun nan ta chanje. E lè w kite moun nan, yo pa di nenpòt bagay non, manzè bouzen, manzè sesi, men yo p ap janm ka konnen nan ki mizè w te ye, kisa w t ap andire ansanm avèk moun sa. Pou pa t janm kraze relasyon. Alafen lè w fin kraze l yo di e ou k pwoblèm nan. Ok, donk poutèt sa ou pa nan afiche yo ankò? M ka afiche yon moun par aza. Ok. Paske mwen depi m damou m fou. Lè m afiche m pa konnen. Donk e moun ki nan moun ki nan vi w la ou poko ap afiche l? Non m poko. Talè ou li poko fini non. Fò n pran poz la wi. Nou pral pran poz. Konsèy ou te ba li, m vle fini pou n ka ale nan poz la Konsèy, konsèy m ba li, bon menm si l vle tande konsèy mwen, Fè pridan, pran prekosyon, pa kite sa k ap rive l yo rerive l ankò. Ou konprann sa m di w, pran plis konsèy, pale avèk moun ki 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 yon ti jan pi pi avanse, ki ki konn lavi byen. Wi, moun ki pi eksperimante, vwala. Yeah, pou l chanje, m pa gen okenn kritik m ap pote anyen de. Ok, antouka. Fò n pran poz lan, n ap retounen. Moun yo pa chanje chèn televizyon an, nou konn sa, se Echo Bleu li ye. Ou menm ki sou chanèl lan, n ap tounen talè. N ap di mèsi a tout moun ki toujou rete branche televizyon Canal Bleu pou swiv emisyon sa a Echo Bleu. Tout moun ki sou chanèl YouTube Johanna Cesar Official lan n ap di w mèsi egalman. Pa bliye jan ke m toujou di l la, tout moun kit ou se yon jèn, ou bezwen al aprann yon metye, donk ou kapab ale nan ICIAD Université ok. E kounye la ICIAD Université gen AUF Communication pou moun ki enterese avèk kominikasyon ok. Adrès lan se pase nan Nimewo 19, rue Lavange, ok. Dèlma 19, Dèlma 19, rue Lavange, ok. Oubyen, ok, kontakte yo nan 37 25 02 49, ok. Si w enterese a kominikasyon. E Yami Store. Nou pap bliye Yami Store. Non, nou pap bliye Yami Store. Se meyè kote ou ka al pran ti rad pou met sou ou. Yami tèlman gen bon bagay pou ni gason, ni pou fi. Li gen pou tèt, li gen pou kò, li gen pou pye. E pou pye a menm, m pap ba w manti, w ap jwenn. Ale sou Instagram, tape Yami Store. Tape Yami Store oubyen si w pa vle tou, ou ka pase Juvena. akote Konpa Market la, w ap wè ti bagay anlè ki make Yami Store a, epi jis antre anndan, mande Yami Store tout sa l genyen, oubyen ou ka rele yo tou nan 46 36 57 51. Li pou apèl, li pou WhatsApp. Ok. Yami Store. Djoulie toujou la, Djoulie pa ale, li toujou la, ok, pou moun yo k ap veye show a. E nou poko pale. E nou poko pale. E nou poko pale, gen bagay ki pou di. Yep. Ou anfòm Djoulie, ou anfòm, jiska prezan ou anfòm. Jiska prezan m anfòm, ok. Ok. E talè Joana, lè w cho sou entènèt la, depi w poste yon bagay tout moun di wow men fanm nan rezi. E ou renmen poste ni. Kòmsi depi moun nan parèt li just fè yon ti bagay kraze talè a la Olivier di sa. Se fanm sa yo ta kraze. Tankou Franco Love, m sonje Franco Love te bezwen pou yon kraze l pa jwenn. Down pa janm mande w pou w fè yon tounen l anvi fè yon kraze ankò? Sa poko janm rive? Wi, se toutan. Toutan Down ap mande sa? Eey! Men kounya la, èske se e sèl e Franco Love ki te mande ki pa jwenn? Èske pa gen lòt atis nan HMI lan ki rive deja? M pap site non atis yo, men anpil mande m. Anpil? Anpil mande m. M pa. Poko janm gen yon atis ki kontakte w ki bon? Non, yo poko bon. Yo kontakte m, yo ekri m. Serye? Jan m tande gen atis ki kraze entèl, ki kraze entèl. Bon m di w, y ap pale. Y ap pale met la. Y ap di yo te wè Djoulie ap pale ak tèl atis, e atis m ye m ka pale atis. Relasyon atis a atis. Ok. Ou konprann men afè relasyon kraze. Djoulie pa fasil, yo pa ka moute konsa. Ok, donk ou menm tou, ou poko janm wè yon grenn ki rive sou ou di sa e mwen k ap kontakte l mwen menm? Non, m ap res, non, m pa janm kòmsi, kòmsi pale a entansyon sa. M pa konn pou sa fè m diferan kòmsi lè m wè yon gason m di e mwen. M pa moun ki tizè de gason, tizè de, m pa konn se paske mwen m konn twò gwo moun oubyen m fè Kòm m pa leve Ayiti, m plis fè tan m Sendomeng, epi tou m konn wè ak gwo moun lè m te Chili. La m pa fè, m pa tizè, m pa tizè. Moun nan te mèt bèl nan nivo jan pou l bèl, depi sanm pa mache pou ou, m pa renmen w kòmsi pou nou nan yon vi. M pa Kèt! Mesye, mesye, atis nou yo genlè pa gen chans menm non. Pa gen, pa gen youn nan atis nou yo san yo mache yo. Non, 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 non. Se pou mache. Si se pou mache m te ka avèk youn, m ta ka plizyè atis. Men kòmsi yo gentan gen gen mennaj yo, gen relasyon yo, poukisa m pral m pral non atis, ou konprann? Pou tou pou jan y ap vann mwen sou entènèt lan. Atis lan gen dwa, kòmsi pandan l wè m sou entènèt lan, li gen dwa pa pran m oserye oubyen l panse l ap vin fè yon kraze sou Djoulie, epi lè l vini tèt li tou pran van. Ou konprann? Men mwen m pa renmen kòmsi m pral kòmanse fè esperyans, m konnen moun nan gen mennaj, li gen madanm, se an kachèt. M pa renmen fè anyen an kachèt. Ok. Tankou la m ap veye pou m ap pou m ap veye pou m pa ka gen mennaj mwen m pa. Pou ou ansanm avèl telefòn sone l tou e cheri silans madanm mwen. Wi. Ou menm ou t ap pale, ou t ap pale ou menm. M pa t ap pale non paske m sibi sa deja. Oh ok. M pa t ap pale non men m pa renmen vibe sa. Se yon bagay ki di anpil, lè yon moun bò kote epi telefòn li sone, yon fanm rele l, e pa lanmou k genyen non. Poutèt gen lajan, epi w oblije silans pou moun nan jere biznis li. Ou konprann sa m di w? M sibi sa deja, se pa yon vibe m renmen, se yon vibe ki bay strès. W ap dòmi, e kòmsi w santi w p ap viv. Ok.